88, pandan m ap di w m te nan travay bourèt bagay sa yo, m te konn fè dwòg. Ou te konn fè dwòg. M te fè dwòg, bagay sal nèt. Men sa fò m rakonte w li paske se li menm ki vin bay swit. Wi, wi, trè enteresan, se pou jèn yo tande sa. Se li ki vin bay swit Mickey an tou, paske an 88, lè m ap travay nan konstriksyon an, nou t ap travay nan yon plent kote nou fè premix concrete. So, nou travay pou Leta, nou fè siman nan kamyon k ap vire yo, epi nou voye kamyon an sou highway, y ap fè wout. Nou menm sa nou fè? Nou vòlè kamyon an, olye nou voye l sou highway a, nou vann li kòmsi avèk Carl k ap fè driveway lakay li, nou vann Carl kamyon pou 500 dola, kamyon siman an. Epi chofè a pran 500 dola epi l pase achte ti krak la. E petèt 6 mwa sèlman, men 6 mwa li te heavy. Paske lè nou vòlè yon kamyon, n achte 500 dola krak, menm si nou 600 nou t ap fimen krak, se anpil krak. Nou te konn fimen 3 kamyon, nou te konn vòlè 3 kamyon pa jou. Lè m di w nou an, tout ekip la, tout nèg k ap fimen yo, men se nan lakou a nèg yo mete m nan krak la wi. Se yo ki mete m nan teknik la wi. Epi kounye a, pa jou nou gen 1500 dola krak ke n ap fimen. Epi yon jou, kounye a m ap kite lakay mwen bonè pou m al nan travay. Men travay la se krak m bezwen l fè. M konprann. Epi yon jou, nou poko vann kamyon, nou poko vann, jwenn kamyon pou nou vann, pa gen demann. Pa gen demann. Donk nou poko gen krak. Epi lè m gade Carl, m wè m ajenou. Ou ka vire kamera a sou mwen? Paske fò m montre moun yo. M ajenou konsa Carl. Hein? Epi m ap chèche ti bagay blan atè a. Atè. Epi chak ti bagay blan m wè, m fè sa. Wè. Oh Bondye. So, ke l te poupou poul, ke l te mouch mouri, depi yon bagay blan, epi m konsa. Wè, ou konprann se li. Epi se pandan m atè a, Carl, epi m di, oh, sa k ap pase m la? M di, se pa sa m te janm vle pou mwen. Wè, wè. Monchè, m kouri nan biwo a, m al kot bòs la. M di bòs la, kijan w twouve m? Bòs la di, a, ou se yon bon anplwaye, ou se youn nan pi bon Ayisyen ke m gen la yo. Bagay sa, m di, misye, ou pa wè m chanje? Misye di, bon, ou pa osi asidi ke anvan, men w toujou rete yon nèg ki diferan, bagay sa yo. M di, misye, bon, m pa bon menm. Misye di m, sa w gen? M di, misye, m nan krak. Misye di, kijan w nan krak la? M di, misye, n ap vòlè lajan la, nou nan krak. Se pou w retire m nan krak. M nan krak. Misye di m, kijan w nan krak? M di, n ap vòlè krak. Misye di, se pa posib. M di, misye, bon, pa gen pwoblèm. Demen maten, lè n vòlè yon kamyon, m ap montre w. M al lakay mwen, demen maten, premye kamyon nou vann nan, m di, misye, bon kamyon. Bon, pa devan moun. M ap set up. Set up, m ap set up moun, wi. Kounye a la, m di misye, men tèl kamyon, tèl bagay prale la, se vann nou vann li. Misye fè swiv kamyon, kamyon, olye kamyon al nan job site la, kamyon rive nan yon driveway, yo t ap swiv kamyon an, nèg yo rive yo di chofè a, se swa w kite kamyon la ou tou al lakay ou oubyen nou rele polis. Nèg la ale, misye tounen nan lakou a, misye revoke tout moun, misye mete m chèf. Wi, akòz de franchiz ou, se ou menm ki eksplike bagay la. Mwen menm, se yon semèn, sa se an 88, sa se egzakteman mas 88. Se yon semèn, misye fin mete m bòs la, m pa ka viv. Paske m santi tout nèg yo kale a, gen omwen 100 moun ki pèdi djòb yo. Wè, wè. M santi tout moun yo ki pèdi djòb yo a, se akoz de mwen. Wè. M remèt misye demisyon m, m pran madanm mwen, pitit mwen te fèk fèt, Olivier, n antre Ayiti. N antre Ayiti, epi sou 2 mwa, sou pik. Wè, bon, e kote w te ye? Se te New York? Isit Miami. Isit Miami. Ah, se Miami w te ye. Miami, sou 57e Road, n ap travay nan Capelletti Brothers. Wè. Bon, ou pa janm tounen nan.